Bougi Kache, Cisco Debach. M ap di nou, m ap reponn kesyon an, li pa t fasil. Paske lè m pran desizyon an, e telefòn mwen m oblije fèmen. Paske chak moun mwen rele ki moun ki pwòch mwen, mwen di m ap kite Djakout, men sa k rive, men sa k rive, m pa renmen sa k pase an, m ap kite Djakout. Gen moun ki di non, ou pa ka al gon bagay k ap mache, ou gen 20 tan ladan l, ou bay tout tan w. On ti silans souple, on ti silans souple. Cisco, on ti silans please. Ou bay tout tan w nan yon bagay epi kounya pou deside pou kite. So m te oblije fèmen telefòn mwen paske m te vle pran desizyon an. E m di si m pa pran desizyon sa, li pral koute m chè. Pito m pran desizyon an. Kòm mwen te gentan genyen Steve bò kote m, Steve se yon towo, m gen Ti Reji ki yon lòt towo ankò, m di m pa pè. M ap pran desizyon an. Paske lè m pale a Steve, Steve reponn, Steve di ann ale. M pale a Ti Reji, Ti Reji di ann ale. M di m pa pè ankò, m ap pran desizyon an. E m vin jwenn, m vin pale avèk Di, Di dakò. Epi m di bon konn sa k pase? M pral chache, m pral make sure m chache mizisyen ki bon, mizisyen ki gen talan. M al tcheke maestro an, maestro a di ann ale. Maestro a di m pa t vle nan mizik ankò non, paske gen bagay ki pase m pa t vle la ankò. E jan m pa abitye avè w non Shabba. M konnen nou se zanmi, nou kontre, men lè moun pale de ou, yo di m kiyès ou ye, m ap pran chans avè w. Maestro a anbake. Ti Junior, nèg lakay mwen, Kap Ayisyen, anbake. E Frito anbake. Edris, misye, gitaris la, misye gen 24 an. Kanpe pou yo wè w Edris. Gitaris move, 24 ans. So, misye te toujou konn jwe sou pwojè m konn ap fè yo, m te di depi m ap fè yon pwojè misye pa ka pa la. E Brutus, m te nan djakout a Brutus tou. Towo sa k rele Obed lan. E se sou, bon m ap vin sou Obed aprè. Lewa Beat, Lewa Beat kanpe pou yo wè w. Nèg sa yo, se nèg, tout sa m ap fè nèg yo la. Se misye ki sequence tout mizik m fè, towo sa. Lewa Beat, a la manyè. Mèt chita mesye. Koblip. Obed li menm, misye tcheke m sou IG, misye DM mwen. Epi lè misye DM mwen, epi misye di konsa, men misye toujou poste ti videyo l fè. Se sa k bon an wi. Gen anpil jèn ki nan vil pwovens yo. Si misye pa t upgrade, li pa t ap la jodi a. Misye upgrade tèt li. Li di, m pa ka nan tan modèn sa pou m ap pede, m abite Lazil. Se vre, men m se yon kibòdis move, fò m vann tèt mwen sou rezo sosyo. Se sou rezo sosyo m kontre avèk Obed. Lè m wè misye solo l yo, m wè solo l yo bon, m di o, misye nan koulè ekip lan wi. M rele Steve, e Ti Junior, ou te la wi Junior. Junior te la. Epi kounye a m di misye bon wi, genlè n ap tcheke misye wi. Lè m di misye, ou pa ta renmen jwe nan ekip? Misye di, èske e bon Shabba k ap pale? Ou konnen gen, m di poukisa w di sa? Li di ou konnen gen fake paj. M di e bon Shabba. Misye ekri l fè, anmweyy! Kounye a, m di èske w ta renmen jwe nan ekip? Misye di, of course m ta renmen jwe nan ekip. M di kot manman w? Li di manman l la. M di ok, voye nimewo w ban mwen, m ap rele w kounye a. Misye voye nimewo l, m pale avè l, m di pase m manman w. Lè m pale a manman, manman di, bon, m pa, m tande pale de ou, mesye Shabba, yo di m ou se yon bon moun, m pa pè pou m lage pitit mwen nan men w, men se pa mwen ki deside sèlman. Papa Obed pa la, lè papa Obed vini, m ap pale avè l, mwen menm se pou mwen m gentan dakò deja. Wè, lè papa vini, papa se yon lòt flannè ankò. Misye di, voye ti tonton al jwe mizik a Shabba. Epi, nou voye tout mizik ba Obed. Tout mizik nou pral jwe, nou voye tout ba li pou l aprann. Paske nou gen pou n ba l odisyon. Lè misye antre Pòtoprens, misye tou pare. Misye tou vini avèk yon delegasyon tou ki te bezwen wè Shabba, ki te bezwen wè Steeve Khé. Kon nèg yo pa konn wè nou deja. E nan televizyon nèg yo konn wè nou. Misye debake yon delegasyon lakay la. Nèg yo fè tout jounen. M di, m pral ba w odisyon. Si w pa bon, si se nan telefòn nan m wè w te bon sèlman, w ap tounen bak wi. Nèg yo di non, misye pa vin la pou l tounen, l ap tou rete. Nou bay misye odisyon, misye fè tout bagay yo nòmal. M di bon, piti sa deja nan djaz lan. Se konsa Obed nan djaz lan. Bon, se sa fè m di, se pa yon bagay ki fasil, paske 20 an yon kote, pa bliye, lè m antre nan djakout, 17, 18 an, m te lekòl toujou. M fè tout tan sa, m pa t al travay, m pa fè lòt bagay, m just antre nan mizik, m Shabba m ye jodi an, sa vle di, li pa t fasil. W ap panse, èske sa m pral fè an, èske l ap mache? Bon, aprè sa, m vin pran desizyon, m di, ke l mache, ke l pa mache, m ap fè l. Epi m pran desizyon an, mwen menm, Steeve Khé, e Ti Reji, di avèk tout rès ekip lan ki la ansanm avè m nan. Of course m satisfè. M potko sòti album m te satisfè. Paske ban m di w pawòl. Steeve Khe, se pa jodi a m byen avèk Steeve Khe. Nou se zanmi depi lekòl. Steeve te lekòl e, ou te lekòl, hein? Sangami. Mwen menm m te lekòl Collège Nicolas Copernic. Lè m tande n pral nan repetisyon, nou te nan menm djaz, lè sa e batri m t ap jwe. M ap di Steeve, yo, n ap kontre Petyonvil oubyen n ap kontre Dèlma, Dèlma 32 avèk Ti Patrik pou n al jwe mizik. So, ou wè lè w fè mizik avèk zanmi, epi nèg sa yo m vin kontre sou wout ki pa t, kòmsi m pa t ko abitye ansanm avè yo, nou se frè. Nou ka fè diskisyon, nou ka pete koken, men aprè sa pa gen youn ki kenbe lòt, kòmsi youn lòt nan kè, pa gen bagay konsa. So, e nou tout se yon fanmi ki la. Pa gen fake ladan l, pa gen blòf ladan l. E so, m santi m byen alèz. M ka di w sa. Mèsi anpil. Nou gen Haïti Biographie. Alò, Kit Kat se youn nan fanm nan HMI la. Fanm vanyan. Fanm vanyan k ap fè yon travay KPS. Wè, li merite sa, li merite sa. E Kit Kat de Haïti Biographie, e yon kesyon pou kèlkeswa moun ki vle reponn li nan djaz lan. E wikenn Lebodè, nou konnen se pa yon wikenn ki fasil. E m panse ke ekip jwenn yon gwo chans, albòm nan poko soti, men malgre sa, nou la, nou afiche, grand première lan pral fèt nan New York City. Kisa sa vle di pou nou? Premyèman, nou la nan wikenn sa a, epi moun ki pral fè deplasman demen, ki pral vin nan grand première lan, a kisa ke yo ka atann demen? Paske nou poko gen albòm, m konnen ke Shabba gen anpil bagay nan djakout li, men kanmenm, e gen moun ki ta renmen konnen kisa ke yo pral jwenn demen. Bon, m ap salye tout moun ki la, epi m ap salye tout medya yo, tout fanmi, tout zanmi ki vin sipòte nou. E m ap di w sensèman, Kit Kat, bon, ou abitye avèk nou deja, ou konn sa n konn fè. Men nou kapab di w ke nou menm nou travay anpil, nou kwè nan travay, nou kwè nan prensip, nou kwè nan disiplin. E jan w wè djaz sa la, djaz sa te pase 3 mwa ap repete konsekitivman avan n te fè grand première nou online. Donk, m panse ke nou gen anpil bagay nan djakout nou, nou gen anpil bagay pou n ofri a piblik lan. E si w ap gade kòmsi mizisyen sa yo, nèg yo gen anpil potansyèl pou yo jwe pou lemond. Sa vle di, e pa jis pou Ayisyen non, pou lemond. Nou gen anpil rèv e nou gen anpil bagay nou ta renmen reyalize. E m kapab di ke New York p ap, nou p ap desevwa New York. E ankò yon fwa, m panse ke New York fèk gon mennaj ki tou nèf, li rele Ekip. Ou konprann? Donk, pa enkyete, nou pa ka devwale sa nou pral fè, men ou konnen Shabba kòman li se yon fighter, epi depi Shabba nan yon bagay, li deside, bagay lan pa ka pase akote. So, nou travay pou sa, nou repete anpil, nou sot Miami, nou sot repete, e aswè a la n ap repete ankò. E demen si Dye ve, New York pral jwenn konpa, New York pral jwenn mizik. E m te bliye salye kèk moun ki trè chè pou nou. Darline de Gramont, Kouklin Event, Ruby, e manager Moschino, m salye w kote w ye an cheri, Stéphanie Douillon, e ABD, Profane, tout staff moun sa yo ki kanpe a djaz la depi lè djaz la derape. E m ap salye madanm mwen e k ap gade tou, ki fache avè m. Paske, non serye wi, ki òganize yon bèl, ki òganize yon bèl fèt pou mwen, m pa rive, paske l te di m chanje tikè mwen, m pa chanje tikè m. Lè yon moun fè 2 semèn l ap monte desann pou l prepare yon surprise party pou ou. Ti Judge cheri m salye w frè pa m, I love you. Bon bagay cheri. Epi m pa rive, so e. M apresye, m apresye jès la. M kontan paske se premye fwa m ta pral pran yon surprise party e m deranje, bon se lanati, m pa rive. Pito se sa, e avyon pa al eseye fè wout avè nou epi ekip pa rive, gwo pwoblèm nan New York City. KPS al met konprès, Ti Joel Avoka al met konprès, Dous Makòs pa ka danse djaz li demen, ou konprann? So, pito se sa, ap toujou, Bondye ap pwoteje lavi m, ap toujou gen yon lòt fèt pou fè yon bèl fèt pou Maro. I love you. Kote bravo a? Nou chich konsa pou bravo. Oh la la, KPS. Moun yo ap fè chich avèk bravo a. Bon, e kesyon ke mwen genyen pou Shabba. E si mwen pa manti, m kwè ke se pou la premyè fwa ke Shabba, I mean, Ekip gen pou l pèfòme anfas Klass. E nou konnen ke. On di Ekip, Ekip. Ekip. Ekip se premyè fwa li gen pou l pèfòme anfas Klass. E li klè ke aktyèlman la, si n ap pale de djaz ki kenbe HMI lan, Klass fè pati de youn nan djaz ki mete valè nan la mizik ayisyèn. Silans, silvouplè. Silans, silvouplè. Silans. Silans. Men, kesyon ke mwen ta renmen poze nou, kisa ke nou genyen ekstra nan djakout nou, lè ke nou genyen pou n kanpe devan djaz sa a ki rele Klass la? M ta renmen Shabba oubyen Stephen. Non, kite maestro a reponn kesyon sa a. M ap bay maestro a kesyon sa a pito. Non, pito Shabba reponn sa. Kite Shabba reponn sa. E ti landeng lan k pou reponn. Yeah. Lè gen kesyon klasik, maestro ap reponn. Kite m reponn kesyon brital la. Cheri doudou, Pouchon, frè m, ban m di w, nou deja konnen Klass s on bèl djaz nan biznis lan. Gwo bout tonton djaz, Maestro Richie, gwo maestro, Pipo, tout staff, tout ekip lan. Sa s on bèl djaz, s on gwo djaz. Men ekip fèk parèt, se vre. M wè nou cho. Kit Kat menm bagay la, KPS menm bagay la. Kisa n pote, kisa n pote? Piga m wè aprè bal tèt nou cho. Sèl sa m ap di w, menm Shabba n te konnen k nan djakout la e menm li k la. M pa pè konpetisyon. Wi m respekte Klass, m respekte Nu Look, men lè m sou stage, m ap delivre jan pou m delivre, m pa pè pèsonn. Nou respekte tout moun men n pa pè pèsonn. Nou sipoze dwe moun ki te la avan nou respè. That's it. Wi m dwe Klass respè. Men lè m monte sou stage an, menm Richie ap kontan, menm Pipo ap kontan paske konpa pral tonbe. Bon. Ok, KP, D-Perfect depi l vin la l pa janm pale. M ta bezwen konnen, èske D-Perfect, èske D-Perfect poko manje? Robinson, Sony, Sony, D-Perfect poko manje, pa vre? Sony, bagay la se pa yon pwoblèm manje ke li. Sa l ye, sa l ye? E depi w wè D-Perfect pèdi bwa dwat li, li egare nèt. An m di w sa. E Bon ok, ann poze, ann ale rapid nan kesyon an. N ap pran ti pasyans avè l, li prèske rive, li prèske rechaje. Ann pran, ann ale, D-Perfect. Mesye sa fè yon travay tèlman ekstraòdinè avèk mikwo l nan peyi Dayiti. Jwe, vin pèfòme nan New York City, vle di kisa pou ou? Lè w debake, pou la premyè fwa ou debake nan peyi a la, sa vle di kisa pou ou? Mwen salye, mwen salye. Yeah, of course. Yeah, mwen salye chak moun ki nan sal la aswè an. Mwen salye nou, sajès nèt ale.